sa rive deja ou fè sèks anal? Si wi, ak kiyès? E wi, avèk mennaj mwen. Èske w panse ou renmen ti linèt ak tout kè w? Yes, anpil. Je suis peur! Prezante piblik la Fednaelle nan 20 segond. Fednaelle se yon jèn fi ki sòti Lagonav, se yon jèn manman e yon jèn aktris tou ki ap evolye nan sinema ayisyen an. Kisa sinema fè de ou jodi a? Sinema reprezante yon pakèt bagay nan lavi m paske mwen wè yon lòt pèsonaj atravè sinema ke mwen menm m pap janm moun sa yo vrèman. Ban m 2 fim ameriken ou renmen anpil. La peur d'aimer et Tentation. Ki premye mizik Ti Linèt fè pou ou deja? Yon mizik li fè nan kad lè l te nan Kado. M pa sonje tit lan. Wi ou non, ou t ap viv nan kay ak Ti Linèt? Yon kesyon pèsonèl. Ou genlè kwè w se kèk pansyonè wi. Kijan w te reyaji lè ke pwòp zanmi w te pran strong nan men w? Mwen pa t reyaji mal avan, men aprè m wè se yon gras li te fè m. Dimas 82, planèt yo aliye. Ki konsèy ou t ap pote pou medam yo, pou sa k te rive w la pa rive yo? Lè ke nou gen mari nou oubyen mennaj nou, evite rantre zanmi nan relasyon nou. Ti linèt oubyen lyon? Les deux. E sa k te rete a? Ki youn nan bagay ki fè lyon te leve men sou ou? Paske m pa t renmen manje mayi, m te kale m pou sa. Ki manje ou panse ou ka fè pi byen? Lalo. Ou pa ka levanjil pou wap bay manti nan tanp Bondye a. Bondye pa janm lage w on jou. I have your breakfast. Jezi! I'm so sorry. What is this? I just want to have breakfast in bed. I'm sorry. Sorry, sorry. Oh my God. Ti linèt fidèl avè w oubyen lwayal? Lwayal. Ki konsèy w ap voye bay Widiana k ap lave bòbòt li bay Kalezo bwè dlo a? Paske si ou k ap mare gason se paske ou pa kwè nan tèt ou, si ou kwè nan tèt ou l ap pi bon paske depi l pou ou, l ap rete. C'est tous. Si w ta gen 300 dola ameriken kounya, kisa w t ap fè ansanm avè l? Mwen t ap ouvri pwòp biznis mwen. Si w ta gen pou w chwazi antre tounen ak Lyon oubyen mwen ba ou 300 dola ayisyen, kisa w t ap pran? Ban m 3000 dola paske m pa konn kilè m ap mouri. Ooh, la femme. Ki koulè prefere w? Ble. Ban m 2 rezon ki ka fè w twonpe Ti Linèt. Si l pa gen respè pou mwen e si l ap twonpe m tou. Madanm mwen kite m pou afè pa bon wi. Konbyen fwa nan 12 ans n al nan relasyon konbyen fwa ou fè m vini? Paske m te rive yon kote m pa t ka peye kay mwen. E lè sa se yon zanmi ki di m l ap ban m yon kay pou m rete. Lè l ban m kay pou rete a, li pran kay la l ban mwen an, li tou pran fanm nan tou. Ay! Ay! Kisa w di m la? Lè l ban m kay pou rete a, li pran kay la l ban mwen an, li tou pran fanm nan tou. Ban m mouye sanm. Gen de nouvèl yon nèg vin ba w, ou pa ka ret tèt klè menm non. Èske w toujou gen lanmou pou Lion? M pa vrèman gen. Mete w devan mwen. Depi lè w kite ak Lion an, èske w panse l pwogrese oubyen regrese? Li pa pwogrese ditou. Ki atis fi nan etchanmay la ou konnen ki pa jwe ak mari moun? Milova, Bebou, Tania, Islande epi mwen menm. Wi ou non, èske w bo ak Fredly Jean Baptiste deja? E wi. Alô? Oi, amor. Amor? Você tá onde? Eu tô aqui na casa de Miron. E tá na casa de Miron, é? É, tô aqui. Ah, pois olha pra trás aí. Olha, olha, olha. Ki mesaj W ap voye bay nouvo mennaj Lyon an, ki di depi l kwaze avè w nan wout, l ap bat ou. Bat chyen an tann mèt li. Moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, chougo now. Chwazi youn nan sa yo. Yon viza ameriken oubyen vwayaje nan tout depatman peyi Dayiti. Vwayaj la m t ap pran paske m renmen lè mwen avèk mennaj mwen ansanm. E sa k te rete a. Ki pi gwo kado dyaspora ou te gen nan vi w la fè w deja? Yon mezon. Ti linèt oubyen dyaspora? Les deux. Sa pral grav wi. Fi oubyen gason? Les deux. Si manman l te konnen konsa l t ap soti, l t ap pase l nan. Èske w dakò nan fè tibèf pa gen limit? Yes, gen limit ladan. Pou ki rezon ki fè w te kite Strong? Paske m te wè avni pitit mwen an je. Ou renmen souse oubyen vale? Ah, vale. Ki atis nan HMI la ou ta renmen bo sou bouch avè l? Mwen renmen tout, men m pa vrèman gen youn m ta renmen bo sou bouch. Èske se vre ou t al Dubai? M pa konnen. Ou genlè kwè w se kèk pansyonè wi. Ki pi gwo desepsyon Fednaelle pran nan vi l deja? Yon fwa m te prete yon kay, lè m kòmanse tounen ladan l epi mèt li chwazi di m non, l p ap ka ban mwen l ankò. Èske sa rive deja ou twonpe moun ki nan vi w la kounya? Non, pa vrèman. Atis atis Roosebot, atis Roody, mwen se fanatik m love anpil. E sak fè m reprezante la. Sa di? Atis Roody Roodboy, mwen se yon fanatik ke m reprezante anpil, m renmen l anpil. E pou l ou vin la? Yes. Ok, men kisa ki eksplike abiman sa, koup sa? M jis stil li menm epi m renmen e e mimi mimi miaw. Èske sa rive deja ou fè sèks anal? Si wi, ak kiyès? E wi, avèk mennaj mwen. Si manman l te konnen konsa l t ap soti, l t ap pase l nan pase. Èske w panse ou renmen Ti Linèt ak tout kè w? Yes, anpil. Je suis père. Ansyen manadjè w la Fredly Jean Baptiste fè konnen ke rezon k fè w te kite ansanm avèk Lion se paske Lion pa t gen gwo berejèn. Di nou non, ou pa t satisfè? Yes mwen satisfè paske m toujou satisfè avèk sa m genyen. Dodo, lè nan krèy la, lè nan krèy la yo konn bay anpil manje? Ki afè manje sa? An men w al ouvè gagann ou pita lè Bade vini wa di l m te mennen w nan krèy. Si l mande w w ap di nou t al kay matant nou. Matant Jacqueline. Wi, la m ap mennen w al kreye. Ki mesaj w ap voye bay tout moun k ap sipòte w yo? Yo konnen m renmen yo anpil e yo renmen m anpil. M ap di nou kontinye sipòte aktris nou an paske l ap travay pou nou. Ou moun kap tande video sa patajel lendi lot sa pou mwen tanpri.